A di w foutbòl ou di si Carel ap la. Non, m panse li te ka jwe paske w konnen. Men moralman, tanperaman l. Moralman Ti Guy p ap ka la. Misye, non, Ti Guy p ap ka la. Misye fas a yon akizasyon la ki move. E akizasyon Ti Guy a? Nèg yo pran l pou jwèt. Ansènman li ye. Li pa yon jwèt non. Non, misye pran tès o serye. Men nan peyi serye, nòmalman, fò misye ta ba nou, omwen ba nou yon pwendvi de kòman ke, kòman sitiyasyon ye. Non, kounye a misye pran avoka, sa vle di, li pa ka pale ankò. Bon, si l pa vle pale, fò l ta fèmen mikwo a. Misye pran avoka, sa vle di fò ti dam nan fò l pran avoka l tou. Gen, kòman yo rele bay defendè, kòman yo rele yo nan kot la? Bagay konsa l prale. Li ka pran si l pa gen kòb. Ah, se sa, se sa la, l ap tou, li tou viktim tèt li ankò. Premyèman. Public defender, ya. Non, men sinon l ap viktim de fwa. Fò gen avoka w ki akonpanye w, ke ou menm w hire pou fè sa. Sinon l gentan viktim deja nan sa ki pase l avèk bòs li. Ti dam nan di yo ba l tap wi. Li di l pran tap. Men l gen kote tou wi. Bon. E sa l di. Li gen kote tou wi kòlèg. Mwen menm gon zanmi pèsonèl mwen ki di m ke li vrèman manmzèl pran tap, menm tap live li pran. Men li pran ti tap? Li konn pran tap live. Men Ti Guy lejè. Ou konn sa m renmen, m pa renmen sèlman nan dosye sa, se ke donè de leson sa yo, nèg ki renmen fè leson, vann tèt yo kòm de sen, de nèg ki kòmsi ki gen de konpòteman pwòp nan kominote an, epi pou aprè kèlke jou non nèg y ap site. Mwen pratikman, m ka di ke ti jèn nan misye yon ti jan awogan, misye awogan an patikilye, men di m ke misye pral patisipe nan kesyon de vyòl, e ansèman, bagay ba fanm tap, manyen fanm ki pa fanm ni, m pa t atann a sa. M konnen, m konnen. M pa t atann a sa, mwen, m still poko kwè l. Èske se pa yon jalouzi? Mwen m wè se yon jalouzi ki gen nan mitan yo. Men jalouzi se. Gon relasyon ke depi lontan, paske daprè enfòmasyon m gen yo t al lekòl ansanm. Wi, yo di m yo te INAGE ansanm. A pa INAGE nan syans imèn. Ya, yo te lekòl ansanm, sa vle di, gon abitye gen antre yo, misye ka bay tap la kòm yo zanmi. Yo di m de moun yo konn jere. Yo konn jere biznis? E misye jere anpil moun. Lòt biznis. A de, a de. Kòmsi youn konn retire soutyen pou lòt volontèman. E dakò, yo dakò. Wi, volontè, m te di volontè. Men, m ap di w, èske se yon lwa li ye si moun nan ap travay avè w ou oblije rive nan nivo sa a? Abitid konn bay li. Gen abitid, wi. Dèyè w ap vin abitye twòp. Youn a lòt konn retire, lòt la konn retire soutyen pou lòt lan. L al konn mant. Li ka grate do lòt la pou li. L al tcheke mant lòt la. Si lòt la gen bon mant. A men l gen bon mant paske mant lan la lontan. Ou wè mant sa a? Ou wè mant sa a? Li santi bon. Jan w fè konnen? E pa mwen k di w, mwen menm k ap tcheke mant lan. Oh, ok. M pa konn mant. M pa konn. Bagay pou fè Ti Gi fache avè w wi. Ti Gi jalou anpil. M pa pale de li la, m ap pale nan kad jeneral. E mant lan santi bon, ou di mant lan santi bon. M di w wè mant sa a, li santi bon. Ok. Jeneralman mant yo santi bon. Pou mèt yo. Ok. Alò mant ki nan men w lan pa mant ki nan men w lan li pa santi bon? Oh wi. Li gen bon gou. Tito, Tito, Tito. Men pou jis kounye a ou menm. Yo, nan ilizyon bagay sa. M gon zanmi m, nan bagay mant sa papa, m gon zanmi m ki pote, ki moutre m on mant li gen papa ki an Repiblik Dominikèn. Bon mant. Brother, si se nan je w ap gade mant yo vre brother, gen mant. Misye gen yon bagay nan men l. 400 pousan. 400 pousan. Lè nan zye w. Jan m panse l la. Ou wè l nan zye w. Jan m konn reflechi l la. Bon mant! Bon mant! M di zanmi w gen mant. Epi li fè yon videyo l di, moun k ap souse mant sa a, si se zanmi m li ye, l gen mant nan men misye, misye k ap fè m tande vwa m, bon bagay. Zanmi m ou gen mant, m kwè w anba live la. M jis p ap site non w. On dezyèm mant wi sa a. On dezyèm mant. Sa vle di misye gen yon premye mant deja. Sa l montre m yon dezyèm mant. Ok. Li gon lòt gwo mant. Wè e de bagay m renmen pran sant yo menn. Mant a sitwonèl. Sitwonèl la bon anpil. Sitwonèl la bon, gen bon sant. Wè depi m di w se sitwonèl mwen konnen bon bagay, bon koton. Bon koton. Depi m di w se sitwonèl mwen, se mant mwen, sitwon, se bagay serye nèt. Depi m poko pale w de mant la, gon pwoblèm, gon pwoblèm. Se yon mesaj? M tande pa mesaj, kòmsi m ap di w abityèlman. Ok. Paske depi w wè mant lan nan jan m vle l lan, m ap di w wè mant sa a bon mant. Oubyen m di w sa a bon sitwonèl. Fò w grandi andeyò, ou konn sa. Sitwonèl la santi bon anpil. Ya sitwonèl la se bagay nan do lakay. Nan do lakay. E pa jenjanm non m di w ni tito. M pa pale w de jenjanm ni epis dous. M pale w de mant. De mant. Mant sitwonèl.